Konpa fè konnen ke li divòse avèk madanm li, kounya moun li vle lan vil lan se Anabelle. Mezanmi pral gen zen retounen gen zen pi rèd, ala ti tèt entènèt gen zen papa hehe. Kote nou manman zeyèz mwen yo, jodi a la m tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Anvan menm kontinye videyo a m vle di mèsi avèk ou menm ki gentan abòne e mèsi avèk ou menm ki pral abòne. Byenveni ankò sou chanèl sa. Si w menm ou poko abòne, tou abòne paske sou chanèl sa wap jwenn yon pakèt enfòmasyon, wap jwenn zen. E si tout fwa ou pa ta renmen gade zen, ou pa renmen zen, al gade lòt videyo paske chanèl sa se pou zen ke li ye, li pa pou lòt bagay. Epi gon rimè ki pran lari a, gon pale anpil ki pran lari a, se ke Konpa divòse avèk madanm li, li pa ansanm avèk madanm li ankò. Ebyen Konpa te live avèk Fednaelle yè, kote Konpa tap pale anpil, gen yon pakèt sekrè ki te devwale. Konpa fè konnen li pa bezwen lòt moun ke Anabelle pou madanm li. Se ke li kite madanm li pou Anabelle. Nou konnen lè Konpa te prank Anabelle lan, Anabelle te fè konnen ke madan Konpa te lènmi avèl pou Konpa, paske madan Konpa fè jalouzi pou Konpa. Ebyen tout bagay sa yo ki tap pase, ebyen Konpa deside divòse avèk madanm li pou Anabelle paske l pa renmen lòt moun ke Anabelle. Epi nou konnen Anabelle gentan marye deja, se ke Konpa pa ladann. Antouka, pa bliye abòne si w poko fè sa, bay videyo sa yon like epi pataje videyo a kèk zanmi w fanmi w pou antre nan team nan. Nou konnen san ou menm, san li menm, chanèl nan pap ka agrandi. Antouka, m pral pase videyo live lan epi rete branche, pa klike videyo a. Ayy! Kote l ye la? Pa konnen, mande yo ki kontak avè yo pi byen moun ou yo ye. Se menm yo menm nan. Se menm yo menm nan. Se yo pou mande tou. Fe. E. Kite kantik pran priyè. M bezwen yon fanm la anba live ou a la. Non ou serye? Hein? Fedna ou konnen m gen mennaj pa gen non. Wi m fè Alzheimer wi cheri wi. Siw gen mennaj, men menm konpa m fèk aprann la pa Lovemy Vertus que j'étais mariée. Se an son fim, on feyton, map jwe ladan? Non, m ka di sa non feyton tou. Men m tap kriye twòp nan feyton sa. M tap kriye twòp ladan. Li konnen w bon j'étais mariée, fò w pran m ladan wi paske ou pa pran m nan j'étais mariée sa. Se di mwen pot linèt ban mwen pou m mete, ou pa pran m nan j'étais mariée a, pa M pèdi yon linèt konsa lakay ou a. Non, ou serye? Ki pote l ban mwen pou m mete? Men pa m nan, blag m ap fè wi sèm. Men y ap poze w kesyon kot madanm. Kiyès nan madanm yo alò? Bon, men Hey! Hey! Mama! Hey! Non, men kiyès nan yo? Bouch li fè frèt, li fè frèt. Hein? Li fè frèt Gon Gabou ki di li single la wi. Sa l fè? Li di li sèl, chèche pran l. Ebyen poukisa te bebe nan anglè wap di li single m pa konn sak single a non mwen menm. Lè m di sa li vle di a vrai dire e gason kap bay manti. Kap bay manti nan live Instagram. Wi. Men yo dim, men yo dim, men men mwen ap yon love, love me, love, love. Love. Mwen piti. M pa tande sa w di a byen. Mwen ap kite non love me, love, konpa love. Ah, konpa love. Tou de pou ou, pa vre? Wi, konpa love. Si moun al gade depi nan dènye tantativ lè m t ap jwe a, se konpa love m rele. Bon, moun ki di se ke kalòt. Vin ban mwen moun nan sou kalòt. Men wè, ok, men love you. Men gon lòt moun ki di nou renmen konpa. Pa konnen, pa konnen. Lè sa moun nan DM mwen. DM mwen, ekri m sou Instagram mezanmi. Ekri m epi di. Moun ki bezwen renmen yo, moun ki bezwen fè mennaj yo, paske menm m pap janm di l. M. konprann anyen. Men m konnen konpa. Talè. Gen yon kliyan k ap rele. Gen yon kliyan. A bon, w ap on sèl zòrye w gen konsa. Ou sipoze gen de zòrye? Ou twa? Enben, ou pa wè byen menn. E sa k fè m pa wè tèt mwen. E sa k fè m pa ka, m pa ka, m pa, si nou wè m mal pale, se paske m pa wè tèt mwen. M rete m ap pale. Men konbyen, ou wè? Gon moun ki di Mendel renmen w. Wi, m je t'aime Mendel aussi. Pandan m ap, pandan m ap di w la, sa la, m gentan gen 2 moun ki apèn ekri m la. Poukisa? Oh, ki di sou Instagram la ki gentan DM mwen. Gon moun ki di konsa fòk nou te New Jersey. M pa konn si m byen di l. New Jersey. M pa konn. Fò m moute pou l ap mennen m. Sou 2 zago m prale. Gon baby girl ki re ki ki tal pou komèsyal love me tè a wè di li dou li la. Tande wi bondye ekri m sa ou la ou la men lè w ekri m ap wè. Ok tande lion an nan kay la tande Erickson. M pap baw manti men m wè lion m gen pou jwenn avèl m ko jije m avèl. Oh m pa konprann G pa m tande konpa di l gon jijman avèw. My love Gigi. Nania Gigi, ou pat konn sa pou my love? Oh! Hey! E alò? E alò? Hein? E alò, konpa? Kounye a chak swa fò w nan do. Non. Ebyen, nan do pou l t al dòmi? Di m byen. Kòman nan do? Kòman nan do? Ebyen jan nou te kap swiv tout bagay konpa fè konnen ke li divòse avèk madanm li, li pa ansanm avèk madanm li ankò, moun ke li bezwen nan vil lan li pa lòt ke Anabelle. Antouka, m ba nou prèv pou nou pa di se manti, gen yon pakèt moun nou wè se pa vrèman pèsonalite yo sa, yo ka moutre nou yon vizaj, se pa vrèman vizaj yo sa. Antouka mwen menm m pa vini pou m fè keseswa lwa moun, m pa vini pou m tankou la pale yon moun ki pa nòmal, m pa vini pou m fè moral moun tou. Ebyen ou menm ki se fanatik konpa, ou menm, imajine byen, gen kèk tan la, gen kèk ane kanmenm nou pa janm wè Love nan okenn feyton. Nou konnen lontan Love te konn jwe avèk MK Fòkè oubyen Dalonso Philippe oubyen Maestro Kerwill, jan nou konn ap rele l la. Li te konn jwe avèk mesye dam sa yo, kounye a li pa jwe avèk yo ankò. Ebyen gen pakèt moun ki t ap di ke Konpa fè love vin piti, konpa fè love mal. Mwen menm pèsonèlman m pa ka di wi m pa ka di non paske m pa konn kisa k te pase antre yo. Sa ka rive ke kounya konpa wè l vin granmoun pou li paske nou konnen tan an vin chanje moun pa rete avèk moun ki pap kale bouda, moun pa rete avèk moun ki pap met fo cheve bagay sa yo but li ka wè l vin raz pou li, li jis pran limit li ansanm avè l men sa pa vle di ke li yo antouka yo te marye. Epi yo gen pitit ansanm, sa ka rive moun yo wè yo pa ka viv ansanm epi yo divòse. Mwen menm sèl sa m ka di, but si moun nan ou gen yon pitit avè l, li pa fè w anyen, m pa wè pou ki rezon pou w oblije divòse avèk moun nan pou anyen, paske divòs la pa mennen w okenn kote, li pa mennen w okenn kote, li la, but sa ka rive ke li menm, li pa tèlman jwi lavi l nan jenès li, sa ka rive se kounya l wè bagay yo bon, li oblije ap enjoy li, men se pa vrèman sa k lavi, ou ka wè ou vin ap pase dèfi bagay sa yo pou pa janm regle anyen serye nan vi w. Antouka mes amours, mes zenyèz, se la m ap kite nou, m espere ke nou te enjoy video sa, pa bliye kite kòmantè pa w epi pataje video a kèk zanmi w fanmi w pou antre nan team nan. Nou konnen san nou menm pap gen Manou Fans. Kontinye abòne, kontinye envite lòt moun pou antre nan team nan san nou menm pap gen chanèl sa menm. Pa bliye abòne like pataje avèk kèk moun. Dim kisa w panse de sa paske m konnen gen anpil nan nou ki renmen konpa, gen anpil nan nou kap mande pou love nou pa janm wè love. Ebyen konpa divòse avèk madanm li, li pa ansanm avèk madanm li ankò. But m kwè ke nou konnen bagay la e nou tande bagay lan tou se pa mwen menm kap fè koze se konsa pawòl lan pale se konsa ke mwen dil egzakteman. Antouka babay tout moun pa bliye fè kòmantè pa nou a la pwochèn.